priyè sa pou nou. Se ou, Bondye, ki fè tout kalite mirak. Mwen etone. Oh, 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 oh. Devan pwisans ou. Mèsi, Yahweh, mèsi. M adore e m selebre. M adore e m selebre. One more time. M adore e m selebre. Alelouya. M adore e m selebre. Bondye fidèl mwen an. M adore e m selebre. Alelouya, gloire à Dieu. M ta renmen w leve men w anlè nan moman sa. An siy de rekonesans. An siy de rekonesans devan Bondye maten an. Leve men w, ke w chita, ke w kanpe. Leve men w devan Bondye. Leve men w devan le Roi des rois, the King of kings. Leve men w devan le Seigneur des seigneurs, the Lord of lords. Leve men w, balanse men w, sekwe men w. Sekwe men w. Retire men w sou enstriman yon ti moman. Leve men w, leve men w, leve men w. Leve men w, leve men w, leve men w, leve men w. Leve men w, leve men w, leve men w, leve men w. Balanse men w devan Bondye maten an. Li di, mwen menm ki pa t anyen, li fè m gras. Mwen menm ki pa t anyen, li fè m gras. Byen lwen, l al pran mwen, l soufle lavi nan mwen. Li restore m, li reyabilite m maten an. Li fè m yon moun nouvo. Li ban m yon lòt batistè maten an. Gras Bondye. Gras Bondye. Li chanje estati sosyal nou. Li rele nou madanm marye. Li rele nou mesye marye. Li ban nou kay. Li ban nou machin. Li ban nou konesans. Li fè moun ki pa t respekte nou vin respekte nou maten an. Ann nou rekonèt sa, frè e sè byeneme. Ann nou rekonèt sa, frè e sè byeneme. Mentnan, te gon lè, se devan pòt kay. Se a dòmi ou t ap mande. Men jounen jodi a, ou tèlman gen kay. Pa gen moun ki pou dòmi ladan yo. Pa gen moun donk pou dòmi lakay ou. Hein? Lè w ap soti, si w pa vle monte blan, ou ka monte ble a. Ou ka monte wouj la. Ou ka monte nwa, ou ka monte mawon an. Ou janm panse a bagay sa yo? Gade yon Bondye, gade gwosè yon Bondye. Se li k Bondye, pa gen lòt ankò. Se maten an, ou diy de glwa, ou diy donè. Se maten n ap pase nanm nou lòd pou n adore w. Menm jan lòt la ta di, m ap adore w an tou tan e louwanj ou ap toujou nan bouch mwen jiskaske m pa kapab ankò. Seyè, maten an nou louwe w, nou adore w. Seyè, sa yo k t ap soufri, gade non, ou delivre yo. Sa yo k te an kaptivite, ou libere yo. Seyè, ou libere yo. Ou ba yo lavi maten an. Nou koube nou byen ba devan w. Seyè, nou desann nou devan sentete w. Seyè, nou defann nou, nou desann nou byen ba. Seyè, nou desann nou byen ba devan w maten an, paske ou ekstraòdinè. Awesome God. Yes. Seyè, maten an, nou di w mèsi. Nou di w mèsi. Ki moun nou ye? Ki kote n sòti? Ki nati nou? Seyè, nan vodou, Seyè Dye, nan tann bagay pou moun, nan prepare lame pou moun, Seyè, ou pran nou, ou restore nou. Seyè, nan kraze jaden moun pou l pa donnen, nan kraze bèt moun pou l pa fè pitit. Seyè, maten an, ou pran nou, ou mete kostim sou nou. E ou montre nou pou nou abiye. Seyè, lontan nou te konn mete wouj ansanm, nou mete ble ansanm, nou mete vè ansanm. Seyè, nou mete jòn nan menm abiman. Men jounen jodi a, Seyè, ou montre nou kòman pou nou chanje nou, kòman pou nou viv. Lontan se te nwa, se te vè ansanm, tout kalte koulè ansanm. Epi n ap monte desann devan moun. Seyè, men jounen jodi a, ou fè nou yon lòt moun. Ou fè nou lòt, nou, yon moun nouvo, Seyè. Nou di w mèsi pou sa. Seyè, nou di w mèsi, Bondye. Mèsi pou legliz Agape. Mèsi pou pastè Dona maten an. Mèsi pou li. Mèsi pou jan de moun sa yo ke w mete nan wayòm nan. Seyè, ke non w beni, ke non w louwe. Nou bezwen jan de moun sa yo. Se, nou bezwen kategori sa yo, Seyè. Nou di w mèsi, Seyè Dye, pou sè Etyèn, mèsi pou sè Emilièn, mèsi, Bondye, pou sè Natacha, Seyè Dye. Mèsi, Wa dè Wa. Mèsi, Bondye. Mèsi pou sè Elizabeth, ta fille bien-aimée. Moun sa yo, ou pa ta ka kite vye maladi pote yo ale, Seyè Dye. Paske w konnen, Seyè Dye, ki benediksyon yo pral ye pou lòt yo. Seyè, nou di w mèsi maten an. Nou di w mèsi maten an pou Aryen. Nou di w mèsi pou jèn ti gason sa. Nou di w mèsi pou Bernard. Seyè, nou di w mèsi pou Isaiah. Nou di w mèsi, Seyè Dye. Nou di w mèsi pou frè Pierre. Nou di w mèsi pou frè Samuel, frè Ismaël. Nou di w mèsi pou yo. Seyè, yon double gras, yon double benediksyon, yon doub favè, yon doub asistans, yon doub gerizon, la guérison spirituelle, la guérison mentale, la guérison physique. Seyè, maten an, mèsi pou pastè yo. Mèsi pou le pasteur de l'église et les autres. Mèsi pou les frères bien-aimés, le groupe d'hommes. Mèsi pou les dames. Mèsi pou les jeunes. Seyè, mèsi pou yo. Mèsi pou les jeunes. Seyè, mande pou jèn yo kontinye kanpe. Kontinye kanpe. Kontinye kanpe nan legliz sa pou yo restore legliz la. Seyè, ou di nan dènye jou a, Lespri a va repann sou tout moun, sou jèn yo. Yo va gen des révélations, yo va pwofetize en ton nom. Seyè, nou mande w pou ke legliz Agape se yon legliz k ap mache nan prezans ou. Seyè, nou mande w pou ke legliz sa va yon senbòl nan Georgia. Legliz sa va yon modèl, li va yon echantiyon, Seyè Dye. Yon echantiyon an fratènite. Yon echantiyon an linite. Yon echantiyon dans la patience, dans l'humilité, dans la sagesse, dans la soumission, dans l'obéissance. Seyè Dye, se yon legliz konsa, legliz sa va ye, Seyè. Paske se sa yo w ap tann de nou. Se sa yo w ap tann de nou, Seyè. Se sa yo ou vle de nou, Seyè. Yon legliz k ap pataje lapawòl. Yon legliz k ap pataje byen yo, menm jan sa te ye nan legliz primitiv. Seyè, sa k gen yon kostim, yo ede l gen de. Sa k gen yon wòb, yo ede l gen de ou twa. Sa k gen yon soulye, yo ede l gen de. Sa k gen yon sandal, yo ede l gen de. Seyè, men nou p ap konsantre sou pwòp tèt pa nou, Seyè, paske c'est une famille, Bondye, ede nou. Nan legliz primitiv, ou te ede moun yo selon bezwen yo. Lè bezwen te diferan, men solisyon pwoblèm yo, yo te diferan tou. Paske tout moun pa t gen menm pwoblèm. Seigneur, jete yon rega favorab sou pastè yo. Dans l'unité. Menm jan yo toujou ap repete pawòl sa san aksyon. Au point où nous sommes parvenus, marchons de même pas. Pa gen aksyon ditou nan pawòl sa. Se moun ki pwononse l la, fè le kontrè. Moun ki di l la, fè le kontrè. Men Seyè, ede nou pou nou rete dans la vérité. Ede nou pou nou pratike la vérité, le respect mutuel. Seyè, nou remèt nou nan men w maten an. Fè nou gras. Ou wè lespri nou, ou wè kè nou, ou wè panse nou. Seyè, men dyak yo nan men w. Nou mande w tèt ansanm entre les diacres. Entre les diacres. Tèt ansanm nan pastè yo. Nou mande w inite nan pastè yo. Pastè yon pawòl va pastè tout pawòl, paske se des paroles concertées. Se des paroles concertées. Se des paroles tèt ansanm, Seyè Dye. Men pa pou wa, Seyè, epi tout lòt yo se esklav. Yè maten, fè nou gras. Nou vle sanble w, Redanmtè beni. Se dezi kè n ak lapriyè. Tout trezò tè a pa enterese nou. Sèlman nou vle sanble w, Seyè. Nou glwa maten an. Nou adore w maten an. Timoun nou yo. Timoun nou yo, Seyè. Fiyèt yo, gasonè yo, Seyè. Nou pote yo ba w dan lapriyè. Sa k poko ka pale yo, sa k ka pale yo, Seyè. Sa k malad yo, Bondye. Sa k malad fizikman, nanm nan malad tou, Seyè Dye. Gen k pa malad nan fizikman, men nanm nan malad. Nanm nan an danje. Nanm nan an pitrefaksyon. Men Seyè, ou menm ki konn restore, ou menm ki konn reyabilite, nou envite w nan kè chak moun. Pran plas, pran demè. Asiste nou, kouvri nou, bare nou, sere nou, kouvri nou. Nou di w mèsi ankò, nou priye w dans le nom précieux de Jésus-Christ notre Sauveur. Amen. Merci Seigneur. Dieu, merci Pasteur Willy. Tu payas ton salut par ton grand sacrifice, ô Jésus, quel merveilleux amour. Désormais, pour ton saint et glorieux service, ton racheteuse d'or en retour, tu payas mon salut par ton grand sacrifice, ô Jésus, quel merveilleux amour. Désormais, pour ton saint et glorieux service, ton racheteuse d'or en retour. Oui, je viens. N ap mande pou tout asanble a kanpe pou bay Bondye adorasyon sa. Kan nou pral fè dezyèm faz, ou pral antre nan la Sentsèn, ou pral kontinye lage w bay Bondye volontèman maten an, volontèman, volontèman w ap vini, se pa fòse. Alelouya. Mon roi, oh oui, je ne veux désormais que ta gloire, oh mon Père, ne vivre que par toi. Oh, Bondye kontwole lavi w. Fè priyè sa non, fè priyè a. Fèmen de zye w. Pa gade moun sou kote w la. Petèt avèk kouran pa w la, w ap transfòme nan li menm. Avèk kouran k nan ou an, w ap beni moun nan. Oh yeah. Oh yeah. Je viens à ton autel. Oh, ya la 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 la. Mande li ke yo, mande li sa, mande li sa. Oh, ya la la. Oh, oh, je Que ta gloire, oh mon Père, Pral redi sa ankò, pran, pran, pran. Prends tout cœur et tout esprit, prends mon cœur et mon âme, que tout mon être te soit. Lage tout ou menm, lage tout ou menm, lage tout ou menm. Contrôlé. Mande l sa, mande li se Lespri k ap kontwole w. Mèsi Senyè. Mande pou l alime w. De flamme, du feu. Lè le Sentespri desann, lè flam nan desann. Alelouya. Mèsi Jezi. Oh wi, oh wi, lage ou. Je viens à ton autel, offrande volontaire, Lage ou. Librement, je me servir, mon roi. Kisa w vle, kisa w vle? Je ne veux désormais que ta gloire. Seigneur, de jour en jour, transforme à ton image ton enfant, ton heureux racheté. Lage ou, lage ou. Devant toi n'est qu'un but, jusqu'au bout du voyage, connaître faire ta volonté. Lage, lage ou. Je viens à ton autel, offrande volontaire. Librement, je veux, je veux, oui, se sa nou vle, papa, papa, papa. Je ne veux désormais que ta gloire. Oh oui, oh oui, je viens. Je viens à ton autel. Kote moun ki vini sou lotèl la vre? Volontaire, librement, je me sers, mon roi. Oh, je ne veux désormais. Lage, lage ou non vre, lage ou non. Kite li pran kontwòl, kite li mennen ou, kite li kondui ou, kite l dirije ou, kite l pran kontwòl. Lè w kite li, ou pa pèdi batay. Oh oui, je viens, je viens. Je viens à ton autel, offrande. devan lotèl la, ou pa kite se le mwen k ap pale. Se volonte l wi ki pran plas. Oh, kiarara, eyerelelele, kiararabake, yeah. Oh, je veux, oui, je veux, oui, mon roi. Oh, je ne veux désormais. Merci Seigneur, merci Yahweh. Je viens à ton autel, offrande volontaire, librement, je veux servir mon roi. Je ne veux désormais que ta gloire. Oh, di sa, non, di sa, di l nan fason pa w, kreye melodi pa w la. Oh, je viens à ton, oh. Ann nou fè yon ti tande mizik la mwens pou n tande pèp Bondye. Se yon priyè li ye wi byenneme. Mizik la ap pick up avè nou. But m ta renmen tande ou menm. Je veux servir mon roi. Oh. Yes, Lord. Je ne veux désormais. W ap priye de fwa la. Que ta gloire. Oh mon Père, ne vivre que par toi, que pour toi. Alelouya. Leve de men w anlè. Mizik lan bèl pafwa. It's such a beautiful harmony. But pafwa, Bondye vle tande ou menm. Pou se pa mizik la sèlman ki enspirasyon, men se kè w. Je viens à, ann ale. Ton autel, oh, offrande, Tou piti, tou piti keyboard la. Agape, Bondye ap fè yon bagay ekstraòdinè. Depi w lage w tout. Totally. Je veux servir. Nou pral pase a sèvitè a. Wi. Men kite Senyè a tande kè w k ap fè priyè sa. Oh, kisa w pa vle? Je ne veux désormais que ta gloire, ô mon Père, ne vivre que par toi, que pour toi. Oh, yon dènye fwa. Je viens à ton autel. Alléluia. Offrande volontaire. Merci Seigneur. Librement, Yes, Lord. Je veux servir mon roi. Oh, je ne Jésus, roi des rois, qui mourut pour moi. Et je veux mourir avec toi, avec toi sur la croix. Et Jésus, roi des rois, et qui mourut. Oh, oh. Je veux mourir avec toi, avec toi sur la croix. J'entends ta douce voix. Adorez mon Dieu. Qui? Jésus, je viens à toi. Je viens, Yes, Lord. Sauveur, garde-moi dans le sang de ta croix. Hey, hey. Jésus, roi des rois. Eke kishiki yuzuku. Iki araraba kiki koto. Iki shikere yuki yuru kiki kiki. Pour moi. Hey, je veux mourir avec toi. Avec toi sur gloire. Yeah, Meshiach bon. An soche keno. Maya se ketu yabo. Yabo yashe ketu. Esheke yabo. Ma, ma, yashe kedo. Eh, yeshe kedo. Yeshe kebo yado. Jésus, roi des rois, qui mourut pour moi. Je veux mourir avec toi, avec toi sur la croix. Eh, oh, yararaba, come on, come on, come on. Come on. Reverence in his presence. Reverence. Absolutely. Oh, yararabashe. Yeah, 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 yeah. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Oh, yade, yade, yado. Yade, yade, yado. Je veux mourir avec toi, avec toi sur la croix. Jésus, roi des rois, qui mourut pour moi. Je veux mourir avec toi, avec toi sur la croix. Jésus, roi des rois. Jésus, roi des rois, qui mourut pour moi. Je veux mourir avec toi, avec toi sur la croix. M'abandonner, m'abandonner, ma main, renoncer à tèt mwen, m'abandonner, m'abandonner nan men w. Fè mwen jan ou vle, m'abandone, m'abandone nan men w. Abandone, abandone m nan men, fè mwen jan ou vle. Jezi, m renonse a tout sa m te vle, fè volonte pa w pase. Jezi, m renonse a tout sa m te vle, fè mwen jan ou vle. M abandone, m abandone nan men. M ap mande minis yo priye sou espès yo. Renonse a tèt mwen. Gloire à Dieu, m abandone nan men, fè mwen jan ou vle. Mande Senyè a pou renonse a moun ke w ye a. Mwen vle renonse a tèt mwen. Mwen vle renonse a ki fanmi ke m sòti. Mwen vle renonse a ki moun ke m apateni. Men mentnan, mwen vle vrèman yon ouvriye, yon esklav, l'esclave du maître. Mwen vle vrèman fini nan men w. Lavi nou dwe reflete la gloire du Shekinah. La gloire de Dieu kapab kontinye anvayi pèp li maten an, k ap prepare kè yo, k ap prepare yo pou y al manje le repas du vainqueur, le repas des combattants, le repas moun k ap lite, moun k ap goumen, moun k ap goumen, moun k ap goumen, moun k ap chèche lapè, moun k ap chèche la réconciliation, moun k ap chèche le pardon, moun k ap chèche viv dans l'amour maten an. Ke repa sa a kapab vrèman fè yo tout byen maten an. Gloire à Dieu. Mèsi Senyè, mèsi pou gras, mèsi pou favè, mèsi Dieu de gloire. Nou di w mèsi enfiniman, enfiniman Senyè. Nou envite w nan sizyèm Sentsèn pandan ane a. Nou envite w Senyè, gen moun se petèt dezyèm, twazyèm, katriyèm, men gen moun se nan sizyèm nan yo ye maten an. M mande w tanpri Dieu de gloire, kite vrèman gras ou anvayi nou Senyè, pirifye e netwaye lavi nou konplètman. Mete nou nan kondisyon pou nou manje repa sa. Mete nou nan kondisyon maten an, nou pa pran yon jijman, nou pa pran yon jijman, men n ap pran yon medikaman pou nanm nou, yon medikaman kapab transfòme, yon medikaman kapab restore, yon medikaman kapab sanktifye lavi nou, yon medikaman kapab mete nou apwen pou nou jwenn gerizon divin, gerizon fizik pou lavi nou. Nou di w mèsi Senyè, mèsi davans Senyè, mèsi Dieu de gloire, mèsi Dieu de gloire pou sa ke w ye nan lavi nou. Mèsi davans Senyè, mèsi pou tout bagay. Alelouya, glwa. Mèsi Senyè, mèsi Jezi. A ou menm sèl la glwa. Mèsi Senyè. Men byeneme, m ap envite w kounye a pran Bib ou pandan ke nou fin fè lèkti sa, n ap envite pèp Bondye a kapab rejwenn avèk nou tout. Ou menm ki vrèman prè pou patisipe, nou fè Sentsèn ouvèt. Si w pa genyen vrèman pwoblèm avèk Bondye, ou pa gen pwoblèm avèk legliz ou, ou lib pou kapab patisipe nan repa sa. Glwa a Dye. 1 Korentyen chapitre 11. 1 Corinthians chapter 11, starting on verse 23. 34. 23 through 34. 1 Corinthians chapter 11, verse 23 through 34. Alelouya. Mèsi, Senyè. Mèsi. Ou te mèt ouvri Bib ou e ou menm k ap patisipe nan Sentsèn nan, dè ke lèkti a fini, m ap envite w kapab rejwenn avèk nou devan. After we finish reading the lecture, you who are having communion, just come forward with us. Amen. M ap li pou ou konsa. Car j'ai reçu ce que je vous ai enseigné. C'est que le Seigneur Jésus, dans la nuit où il fut livré, prit du pain. Et après avoir rendu grâce, le rompit et dit, Ceci est mon corps qui est rompu pour vous. Faites ceci en mémoire de moi. De même, après avoir soupé, il prit la coupe. Et il dit, cette coupe est la nouvelle alliance en mon sang. Faites ceci en mémoire de moi toutes les fois que vous en boirez. Car toutes les fois que vous mangez ce pain et que vous buvez cette coupe, vous annoncez la mort du Seigneur jusqu'à ce qu'il vienne. C'est pourquoi celui qui mangera le pain ou boira la coupe du Seigneur indignement sera coupable envers le corps et le sang du Seigneur. Que chacun donc s'éprouve soi-même et qu'ainsi qu'il mange du pain et boive de la coupe. Car celui qui mange et boit sans discerner le corps du Seigneur mange et boit un jugement contre lui-même. C'est pour cela qu'il y a parmi vous beaucoup de malades, beaucoup d'infirmes et de malades, et qu'un grand nombre sont morts. Si nous nous jugions nous-mêmes, nous ne serions pas jugés. Mais quand nous sommes jugés, nous sommes châtiés par le Seigneur, afin que nous ne soyons pas condamnés avec le monde. Ainsi, mes frères, lorsque vous vous réunissiez pour le repas, attendez-vous les uns les autres. Si quelqu'un a faim, qu'il mange chez lui, afin que vous ne vous réunissiez pas pour attirer un jugement sur vous. Je réglerai les autres choses quand je serai arrivé. Pawòl Senyè a. Amèn. Amèn. N ap mande asanble a rejwenn avèk nou. Come together with us. Men byenneme, sa se yon òdonans This is an ordinance ke Senyè a kite pou legliz la. that the Lord had left for the church. Dabò, la premyè, se ankò e sent, dabò, se batèm e sentsèn. The first thing was baptism and communion. Dabò, kwayan bezwen vrèman ankò pran yon lòt etap The believer must take another pou l kapab kontinye fè travay. Continue to do the work. Ebyen, mwen menm avèk ou, Me and you. si vrèman ankò legliz Korent la t ap fè fas avèk difikilte, If the Corinthian church was having difficulties, legliz nan tan jodi a tou, church nowadays, nou ekspoze avèk anpil pwoblèm tou. We're exposed with a lot of problems. Men pliske anpil ladan yo, yo te fè ladiferans. Because a lot of them made a difference. Konsa tou, mwen menm avèk ou, That's how me and you, nou bezwen fè ladiferans. We should make a difference. Genyen obstak k ap vin sou wout nou. There will be obstacles upon your path. Nou bezwen vrèman monte pi wo. We must go higher. Pou nou gade pwoblèm yo anba. To look at the problems e pou nou fikse rega nou vè lesyèl. To fix our regard towards heaven. Paske notre demeure n'est pas ici-bas. Our home is not here. Li ankò anwo. It's up above. Se sa k fè l mande pou nou vrèman travay pou nou kapab bay yon egzanp konplè. Work so we can give an example completely. Ebyen, legliz Korent la te gen anpil difikilte ke yo t ap fè fas. The Corinthian church had a lot of difficulties that was facing. Men apot Pòl But the Apostle Paul ekri legliz la told the church pou yo te kapab fè ladiferans. To make a difference. Paske te gen divizyon nan mitan yo. Because there was division among them. Te genyen ankò imoralite nan mitan yo. There was a lot of immorality. E l te mande yo fòk yo pran de desizyon. And he told them that they must make a decision. Paske kwayan pa aple Because the believer is not called pou l vin pi mal. To get to be worse. Okontrè, nou aple pou nou vin pi meyè. On the contrary, we should be getting better. Si nou aple pou nou vin pi meyè, If we are called to be better, fòk nou goumen chak jou. We must fight every Fòk day. nou goumen chak jou. We must fight every Se pa day. goumen youn ak lòt, Not to fight with one men se another, goumen vrèman kont advèsè. To fight against the adversary. Paske legliz la genyen yon ènmi Because the church has an adversary, ki pa an vle enemy, legliz la mache dan linite, doesn't want the church to walk in unity, ki pa vle vrèman nou renmen youn ak lòt. To don't want to unite with one another. Ebyen, lefètke mwen menm avèk ou nou konn sa, Because me and you, we know this, ebyen, nou nan batay chak jou. Then we fight every day. Nou pa dwe lite pou nou kontinye, pou nou kontinyèlman ap goumen. We're not united to continue to fight. Goumen kont lachè. Fight against the flesh. Goumen kont le moi. Fight against yourself. E goumen kont le dyab. And fight against the devil. E goumen osi kont lemonn. And fight against the world. Paske lemonn se youn nan gwo ènmi legliz. Because the world is one of the biggest enemy. M ta renmen maten an, I want this morning ou kite Sentespri a pran kontwòl lavi. To allow the Holy Spirit to take control of your life. O non de Jezi. In the name of Jesus. Se ankourajman pou ou maten an. My encouragement for you this morning. E mentnan, Now, ann nou antone A Gòlgota. Now we're going to sing this song. A Gòlgota, sou yon kwa, san Jezi te koule. La se te yo krisifye pou mwen te kab genyen lavi. A Gòlgota, a Gòlgota, sou yon kwa, sou yon kwa, san Jezi, san Jezi te koule. La se Who were spread out through all over. Pou te fè yo vrèman konnen, yo pa ka kontinye viv sou lalwa mozayik la ankò. They could not continue to live under Mosaic law Yo anymore. pa ka rete vrèman dan le judaïsme ankò. They couldn't stay in Judaism anymore. Yo dwe vrèman fè yon chwa. They must make a choice. E chwa ke yo dwe fè a, And the choice that they make pou yo viv yon lòt jan. To live a different way. Selon vrèman nouvèl prensip ki ekri According to new principle. Nou, e anndan vrèman sa k rele vrèman le christianisme, ki vrèman Kris That's bay. written in Christianity that Christ has given. E ankouraje yo pou yo pa viv nenpòt jan. And to encourage them not to just live any kind of way. E men byenneme, And beloved, sa yo these things nan tout sosyete in all society e toupatou kote nou pase, and everywhere that we go, ou menm vrèman ki ta genyen yon bagay ke ou lanse, and something that you release, w ap toujou vrèman bay yon advice. You giving advice. E se sa ke otè a li menm li t ap ekri avèk vrèman espesyalman tout moun ki pral benefisye liv sa a, And everyone who was going to benefit from pou yo this te kapab letter, viv diferan. That they can live differently. Men byenneme, isi vrèman, nan Ebre chapit 13 la, In Hebrews chapter 13, beloved, li di vrèman que le mariage soit honoré de tous. Let marriage be held in high honor among all. Et le lit conjugal And let the marriage bed exempt de souillure. Be undefiled. Car Dieu jugera For God will judge les débauchés et les adultères. The sexual immoral and the adulterous. Le contexte ki ekri anndan pasaj sa, The context that's written in this passage se enskri dan yon konklizyon is inscribed in a conclusion pou ke yo pratike anndan epit la so they can practice in this les epistle principes moraux principle moral e pou yo kapab viv yon vi ki clean chak jou. And live a life that is pure every single day. Men byenneme, le respect Beloved, to give it respect, e sa yo vrèman dwe pran plas. They should take their place. Li di vrèman non sèlman yon respè, men respè absoli. Not only respect, but absolute respect. Pou yo angaje sa nan yon maryaj kote vrèman fidelite renye konplètman. That a fidelity reign completely. Se sa k fè m te di vrèman nan kòmansman, That's why I said in the beginning, nou kapab sanble, we could look alike, men nou diferan. But we are different. Se ke moun vrèman nou kapab rankontre nan machin nan, The person that you can nou encounter kapab in the car, rankontre nan mache a, that you encounter in the market, men nou diferan paske nou pa fè menm bagay. Because we are different because we are doing the same thing. Kretyen vrèman aple pou fè ladiferans. The Christian is called to make a difference. Non sèlman pou nou fè ladiferans, Not only make a difference, e pou nou bay bon egzanp. But to give good examples. E byenneme, nan Beloved, 1 Jan 2,15, in 1 John 1:15, li di vrèman, 2:15. N'aimez point le monde, It says, "Don't love the world ni les choses qui sont dans le monde. Or anything that's in the world." Si quelqu'un aime le monde, If anyone loves the world, l'amour du Père n'est point en lui. The love of the Father is not in him. Sa vle di ke mwen menm avèk ou, nou genyen yon bagay ki diferan nan nou menm. Me and you, we have something that's different inside of E us. nou genyen pou nou share avèk lemonn. And we must share it with the world. E Women chapit 12, vèsè premye e 2 a tou. Romans chapter 12, verse 1 and 2. Li mande piga nou konfòme nou nan syèk prezan. It says, "Do not conform to this world." Sa vle di ke si l mande pou pa konfòme, If it asks us not to conform, mond lan gon bagay l ap ofri ki diferan de sa ke mèt la te ansenye nou. That means it's offering something that's different than what the master had called. E se fèt nou gen pou nou viv diferan. That's where we gotta be different. Li di piga nou konfòme nou o syèk prezan. Don't conform ourselves to this time. Soyez transformés par le renouvellement de l'intelligence. That we should be renewed by the renewment of our mind. Afen ke nou kapab disène byen ak mal. The good and the bad. Ebyen, isi, mes bien-aimés, Here, brothers and sisters, le mariage vrèman defini kòm linyon legal It's defined as a union that is legal. De l'homme et de la femme. Is man and a woman. E se yon enstitisyon ke Dye li menm li kreye. And it's an institution that God created. E enstitisyon sa a, nou di vrèman, li dwe vrèman endisolib, ki se, ki pa dwe vrèman ankò ni anyen pa kapab brize l. Nothing should be able to break it down. Mo sa a ki se endisolib. That means insoluble. Li di vrèman se kèlke choz That means it's some choices ke nou pa kapab wonp. That we cannot rump. Nou pa kapab detwi. We cannot destroy. E li genyen osi, li dezinye sa k rele on lyen ki dirab, ki solid e ki pèmanan. And that's permanent. Sa vle di ke maryaj la, Marriage, Bondye vrèman kreye l, pa gen anyen, okenn fòs, okenn pwisans, anyen ditou ki ta dwe vrèman fè l brize. There is no force or nothing that should break it. Men sa k ap pase jodi a, But what is happening nowadays? Nou wè vrèman genyen diferan moun kòman ke yo vrèman pran le tan We see that different people take time pou yo fè vrèman on premye, yon katriyèm, on senkyèm, on sizyèm. To do a first, a fourth, a fifth. Èske Bondye te kreye l konsa? Did God create it to make a fourth and a fifth? Non, Bondye pa t kreye l konsa. He did not create it like that. Se sa k fè m te di o kòmansman, That's why I said in the beginning, ènmi an enfiltre, the enemy has infiltrated, e l vini vrèman avèk vrèman kopi yo. And he came with a photocopy. Bondye vrèman vini avèk sante. God came with health. Ènmi an vini avèk maladi. And the enemy came with sickness. Bondye vrèman vini avèk maryaj. God came with marriage. Men ènmi an vini avèk plasaj. And he came with shacking up. E tout sa yo, And all those se pou kapab kontrekare le plan ke Dye trase pou lavi. Contrary to what Christ, what God has did for the people. E non sèlman sa, men se osi vrèman pou pote vrèman distraksyon pou kapab anpeche mwen menm avèk ou konsantre sou sa Bondye vle pou And to bring distraction to hinder us from not doing what God called us to do. E mwen m vin di w ke nou diferan maten. We are different this morning. Nou ka chita vrèman menm kote. We can sit in the same place. Nou ka chita nan bòs la menm, nou ka rankontre anndan bòs la. We can encounter in the bus. Nou ka rankontre nan travay la. We can encounter at the job. Men nou genyen yon lòt destinasyon. But we have another Li destination. aple pou ke kwayan yo kontinye a fè la diferans pou nou pa imite sa ke lemonn ap pwodui jodi a. Do not imitate what the world is producing nowadays. E nou gen anpil efò pou nou fè, mes bien-aimés. And we have a lot of effort to make, beloved. Efò sa yo pou nou kapab kontinye kenbe. This effort to hold. Lè m vrèman t ap grandi kòm ti jèn ti gason, When I was growing up as a young man, depi vrèman m al legliz, when I used to go to church, depi w tande vrèman yo fè apèl avèk Jenèz chapit 2, when they do a call for Genesis chapter 2, vèsè 18 jiska vèsè 25 la, verse 18 through 25, se te vrèman vèsè ki te vrèman motive m, ki te atire m osi. That's the passage that attracted me. L'Éternel Dieu dit, God says, il n'est pas bon que l'homme soit seul. It's not good for man to be alone. Je lui ferai une aide semblable à lui. I have made him a helpmate to resemble him. E vèsè 24 la, In verse li di, 24, c'est pourquoi and that is why l'homme quittera son père et sa mère, that man leaves his mother and father, s'attachera à sa femme, and has joined with his wife, et ils deviendront une seule chair. And they will become one flesh. Sa fè m konprann ke Bondye vrèman te reyèlman panse a nou. Oh, God really thought about us. Nan nan ankò sa k rele vrèman e kote vrèman nan feblès apre ke lòm fin bay tout bèt yo non. In the weakness, and after the man has given the animals all the names, E Bondye vrèman wè ke lòm te nan yon solitid total. And they saw that man was in a solitude, a total solitude. E li pral kreye yon kreyati si mèveyez ki se lafanm. Create a woman that's so pou mete marvelous otou de lòm. To put towards man. Men byenneme, kreyati sa, That creation, lòske vrèman lòm reveye nan somèy li, when man had woken up from their slumber and their sleep, monchè, lòm te kontan pou l te wè kreyati. Oh, man was so happy to see that creation there. Menm jan avèk anpil sèvitè oubyen moun ki pral marye, It's the same way with a lot of servants that lè yo rive vrèman nan dènye etap la, when they come to the last point, dabò yo kontan pou yo kontanple apre dèzane oubyen dè mwa yo t ap koutize yon fanm. Oh, that they were, you know, checking out that woman. They were talking to them. And they get to the last Epi rive vrèman nan jou sa, And they come to this day. Pou pastè a deklare, To the pastor to declare, mari e fanm. Oh, husband and wife. Li resevwa kado sa avèk jwa. Oh, receive this gift with joy. Li resevwa kado a avèk vrèman bokou, bokou vrèman d'empressement. Oh, with a lot of appreciation, he received it. E m santi vrèman, lè m ap gade vrèman sa Bondye fè. When I'm looking at what God has done, E m santi vrèman Bondye vrèman se pi gran jèn jan ki genyen sou latè. I see that God is the most handsome person. Bondye vrèman tèlman panse a lòm. He's thought about us so much. Bondye vrèman bay lòm yon manje ki prepare. He gave him a food that was already prepared. Kèk fwa, paske mwen konn manje kèk bagay a minui. Sometimes I eat some things at 12 o'clock, midnight. Monchè, li konn deranje w. It messes me up sometimes. Men quand il s'agit pou nouriti sa ke Bondye prepare pou lòm nan. But the nourishment that God provided for man. Lòm te mèt manje a 1 è di maten. Oh, man can eat at 1 o'clock in the morning. 4 è di maten. 4 o'clock in the morning. Pa gen vrèman gonfleman. Oh, there is no bad upset stomach. There is no sickness. Okontrè! On the contrary! Dòmi pati a moun. It says, sleep goes. Dèfwa menm, si w pa vrèman sonje w pral travay, ou tou ret dòmi. Hey, if you hadn't go to work, you would lose, you wouldn't even wake up to go to sleep. I mean, go to work. Alon Bondye sa, papa. Oh, look at that God, man. Paske l bay lòm yon bagay, yon kado presye. Oh, he gave man a precious gift. Men byenneme, pandan ke Bondye ban nou kado sa, And while God has given us this gift, notre responsabilité, our responsibility se pou nou veye sou yo, is to watch, akonpaye yo, accompany them, e kontanple Bondye atravè madanm. And contemplate with your wife. Nan Sòm 8, sèvitè ap di, In Psalm 8, the man of God says, l ap kontanple sa Bondye kreye. He's contemplating what God has created. Li di, vrèman, qu'est-ce que l'homme? What is man? Pou ke vrèman Bondye pran swen lòm konsa. That God take care of them like that. Santi ke vrèman Bondye vrèman reyèlman t ap panse ak nou. I really think that God was really thinking about us. E se sa k fè m di chak frè nou yo ki la. That's why I tell each of our brothers here Bondye vrèman ba nou yon madanm. He gives us a wife. Wi, kèlkefwa kapab toujou gen ti endiferans. So we might have some indifferences. Nou ka rive yon kote vrèman genyen ti mezantant. Oh, you know, some things that we don't agree on. Men piga nou pran twòp tan. Don't take too much time. Pou nou rete bò kote madanm nou, pou nou vrèman ankò eskize yo nan moman kote nou dwe fè sa. Hey, we should hurry up and excuse ourselves at that time. Don't take too long. Paske nan liv Efezyen, Because in the book of Ephesians, chapit 5 la, in the book of Ephesians chapter 5, mwen wè vrèman l ap di vrèman pou ke fanm nan kapab respekte mari li. Well, it talks about where the woman to respect her husband. Men l ap bay osi lòm yon preskripsyon an menm tan. But is giving man a prescription. Ann nou gade pasaj sa a ansanm. Let's take a look at this passage together. Nan Efezyen chapit 5 la, Ephesians chapter 5, vèsè 22 a 25. Verse 22 to 25. Li di vrèman, femme, que chacune soit soumise à son mari. Wives, be subject to your own husband as to the Lord. Comme au Seigneur. As to the Lord. Car le mari est le chef de la femme, For the husband is the head of the wife, comme Christ est le chef de l'Église, as Christ also is the head of the church, qui est son corps et qui encore et dont il est le sauveur. Being himself the savior of the body. Or, de même que l'Église est soumise à Christ, But as the church is subject to Christ, les femmes aussi doivent l'être à leur mari Let the en toutes wives choses. Also be to their own husbands in Li di everything. vrèman, mari, It says, husbands, que chacun aime sa femme love your wives, comme Christ a aimé l'Église even as Christ also loved the et church s'est livré lui-même pour elle. And gave himself up for her. Men byenneme, pa gen okenn Beloved. sakrifis yon gason pa fè pou madanm ni. There's not a sacrifice that a man would not do for his Lòske wife. vrèman madanm ni an danje, When his wife is in danger, gen de sakrifis pou l fè. There's sacrifice that he Lòske must do. fanmi l an danje, When his family is in gen de danger, sakrifis pou fè. There's sacrifice you must do. Yo rakonte istwa. They talk about this story here. Te gen yon peyi yo te ankò, yo ta pral vrèman ankò anvayi, yo ta pral pran peyi sa pou fè l esklav. They was gonna invade this country to make it slaves. Pandan ke vrèman lòt peyi a, lame lòt peyi a fin antoure peyi a, After the other country has surrounded this yo country. Itilize sa k rele yon megafòn Ayiti genyen, se li yo fè evanjelizasyon. Oh, and they use a megaphone in Haiti. That's what they use. Yo di yo bay vrèman tout fanm nan peyi a They give all the women in the country pou yo kapab pran sa ki pi enpòtan pou yo anndan kay la. To take what's most important to them in the house. Paske y ap pral vrèman pran tout peyi a sou, yo pral mete peyi a ankò anba lòt dominasyon lòt peyi a. Because they're going to put the country in a domination of this other country. Enben, yo di rèn peyi a ta pral bay yon gwo egzanp. The queen is going to give a great example. The queen of Lòske that vrèman country. tout fanm nan peyi a ap gade kisa rèn nan pral fè. All the ladies are going to see what the queen is doing. Se gade yo gade, yo wè rèn nan ap sòti avèk yon bagay ki plwaye sou do l konsa, l ap trennen avè l. Oh, she took something on her shoulder and she was dragging it. Enben, rèn nan plwaye mari l nan yon dra. She took her E l husband pran in the direksyon pou l sòti. Paske yo di l pran sa ki pi enpòtan pou It says, li. "Take what's important," and she took it for the direction to go. Men byenneme, lòske rèn nan poze aksyon sa a, When the queen had did this action, tout fanm nan peyi a fè de mèm osi. All the women, they did Yo the same vlope thing. mari yo nan dra, They covered their, epi yo their husband, trennen yo sòti nan vil and they la. dragged them and they went out the village. Men byenneme, se yon bèl egzanp. That's a good example, beloved. Kèlkeswa vrèman endiferans ki ka genyen, No matter the indifference that we must have, papa pitit la, the father of the child, li rete vrèman yon papa. He stays a father. Manman an rete kòm yon manman. The mother stays as a mother. E kèlkeswa erè ke vrèman nou fè, mes bien-aimés, And the error that they do, beloved, tout erè genyen koreksyon. Every error has correction. E menm kèk bagay ki rive nan vi nou tou, Even something that happened in our lives. Gen reparasyon an Kris. There is repair in Christ, reparation. Se sèlman nan Jezi ki genyen reparasyon. Only in Christ there's being repaired. Genyen vrèman anpil fanmi, divòs vrèman brize kè yo deja. There's a lot of families where divorce has ravaged those Anpil families. vrèman fanmi ki deranje pa yon sikonstans kèlkonk. There's a lot of broken family because of certain situations. Men maten m ap di w gen reparasyon an Kris. This morning I want to tell you there's reparation. There's Genyen reparation in Christ. Reparasyon an Kris. There could be repairs in Christ. Men byenneme, mwen di vrèman, maryaj la, I said marriage se youn nan pi ansyèn oubyen si, enstitisyon ke Dye li menm li kreye. It's one of the oldest institutions that God had created. E lòske Bondye t ap kreye l, And when God was creating li it, pa t fè plan pou divizyon gen jodi a. He didn't have plans for division that we Li see pa t fè nowadays. plan pou divòs ladan l tou. He didn't have plans for divorce that we see Men now. nou di vrèman, pliske vrèman lavi vini an kèlke sòt a kontresans, gen anpil bagay ki Because vini life comes ki with deranje fanmi an. contrasense that comes and breaks up the family. Se sa k fè m di kèlkeswa moun ki vrèman ankò te menm afekte pa yon sikonstans, People that were affected by circumstances, genyen reparasyon an Jezi. There is repair that can be made in Christ. Men byenneme, Beloved, non sèlman anndan pasaj Ebre chapit 13 la, not only in Hebrews chapter 13, li ansenye nou pou ke maryaj la, it tells us, it teaches us, pou nou wè vrèman maryaj la se yon bagay ki pi. Se pou mwen m ta renmen w sezi sa. I want you to seize this. It must be pure. Maryaj la vrèman li sen, li pwòp selon jan ke Dye kreye. It's holy, it's pure like how God created it. Li mande pou ke nou goumen kont tout lòt bagay ke vrèman advèsè a vin pote vrèman ki deranje pirte maryaj la. We must fight against everything that the adversary comes against us and try to brings to us. Si yon bagay ke Bondye fè, If a thing that God has created li onore l, and it's honor, li apresye l. It's appreciated. Mwen menm avèk ou tou, se devwa nou tou pou nou apresye l. Me and you, we should appreciate. That's our homework. We must appreciate it. Men ènmi an konnen ki egzakteman kisa ke Bondye vrèman gen, kisa vrèman yon maryaj reprezante. But the enemy knows what a marriage represents. Men byenneme, kan yon maryaj vrèman brize, when a marriage is broken, li bay twòp konsekans. It brings a lot of consequences. Li bay konsekans anpil fwa timoun yo viktim anndan maryaj la. A lot of times the children become victims inside the marriage. E kèlkefwa, nou di vrèman genyen youn nan de moun yo tou ki konn ap soufri. And there's one of them that is suffering. Paske pafwa, gen youn ki chwazi li menm pou l viv jan l vle. Oh, there's one that chooses to live how they want to live. Men gen youn ki chwazi tou pou l viv pou Bondye. But there's one that chooses to live for God. E moun ki chwazi pou l viv pou Bondye a, and the one that chooses to live for God, l ap ankò konnen vrèman de doulè nan lavi. They're going to know what is pain in life. Nou pa ankouraje vrèman pèsòn. We don't encourage no one. Pran okenn exit anndan maryaj la. Don't take any exit in marriage. Toutfwa ka genyen koreksyon. All the time that there could be correction. Toutfwa ka genyen vrèman aranjman. There could be changes. Fè yo pou non sèlman pou nou sove fanmi nou, Not only do we do it to save the families, men osi pou nou kontinye bay bon egzanp. But to continue to give good examples. Paske m di lavi mwen menm avèk ou, I said my life and your life, se yon vi egzanplè. It's a life that example. Li di vrèman, que le mariage soit honoré de tous. Oh, let marriage be honorable, held in high honor. Byenneme, nou wè kòman sosyete a, We see how society is. Sosyete a onore. Society honors it. Se vre, vrèman, jodi a, gen anpil varyasyon, anpil bagay ki chanje. There's a lot of variations that we see. We see there's a lot of change that happens. Men sa pa anpeche But that does not hinder mwen menm avèk ou nou gen pwomosyon pou nou fè pou maryaj. Me and you do promotion for our Nou gen pou nou fè pwomosyon pou fanmi nou. We must do promotion for our Nou gen pou nou fè pwomosyon pou pitit nou. Promotion for our children. E pwomosyon sa yo pou nou fè pou ke vrèman sa kapab chanje. And promotion for these things to change. E m ap konprann youn nan bagay ki enpòtan. I'm going to understand something that's important nowadays. Satan le dyab te konnen egzakteman kisa ki t ap tann non sèlman vrèman, e vrèman granparan nou yo. Not only our parents, our grandparents. E ke ènmi an vini vrèman seme vrèman yon move semans anndan jaden an. He sowed a bad seed inside the garden. Non sèlman l mete yo dozado ak Bondye. Not only they put them amongst, they was against each other. Li pral fè yo pèdi relasyon yo ak Bondye. And they're going to lose their relationship with God. Nan Ezayi 59, vèsè premye e 2, In Isaiah chapter 59, verse 1 and 2, li di vrèman, non, la main de l'Éternel pa twò kout. The hand of the Lord is not short. Ni zòrèy Bondye pa twò di pou l tande nou. And his ears not too hard for him to hear. Men se peche ki mete yon separasyon. But it's sin that makes a separation. E byen, byenneme, depi vrèman peche a antre, Once the sin enters, li koupe vrèman kontak ant mwen menm avèk ou, pou avèk syèl la. It cuts our contact with heaven. Depi nan kòmansman e jiska prezan. Since the beginning until now. Depi vrèman gen peche, Once there is sin, prezans Bondye vrèman absan. The presence of God is absent. Malgre vrèman amou Bondye genyen pou pechè yo. Even though the love that he has for the sinner, Men li rayi sa y ap fè. But he hates the things that they are doing. Men byenneme, m ap di w maten an, This morning I'm going to tell you, yon maryaj pa ka chita sou amou ewotik la oubyen amou ewòs la. It cannot sit on the love eros love. Kèlkeswa bote yon fanm, No matter how the beauty of a woman, ou pa ka konstwi yon maryaj sou amou ewotik la. You cannot construct it on love of eros. Paske si se vrèman feeling bote a gason an te pran. Because if only if the beauty Lè gon move siklòn ki pase, when there's a bad cyclone, lè gon move tanpèt ki pase, when there's a bad tempest that come, figi a degrade. Hey, the face is messed up. Enben, lè sa a, gason sa a, se bote a l te wè. The man, he only saw the beauty. Li pa jwenn bote ankò. He don't see the beauty anymore. L ap al chèche yon lòt bote. He's going to look for another beauty. Si vrèman ankò maryaj la chita sou amou fileo a. If it sits on the love of phileo Amou sa, li pa osi vrèman strong ase pou l kenbe yon is maryaj. Not strong enough to hold a marriage. Se sa fè m ankouraje ke chak moun konstwi maryaj yo sou amou diven an, ki se amou agapeo a. To construct on the agape love, to construct your marriage on the agape Amou love. Sa, li gen fòs ase That love has force pou l ede mwen menm avèk ou to help reziste. me and you resist. E de moun ki marye yo, And two people that's married, yo dwe gade menm direksyon. They should look at the same direction. A la minit w ap gade agoch, A minute, w ap gade adwat, looking to the right. Distraksyon lavi a ap retire w sou wout la. Distraction will take you from the path. Distraksyon lavi a ap retire w nan sosyete Of a. life will take you out from society. E se sezi w a sezi pou wè. And you'll be surprised. Ou dèyè vrèman yon fanm Okap. Ou dèyè yon nonm Okap. Sa ki enpòtan, ou gon chanjman pou fè. You have a change to do. Rete nan pawòl Bondye. Stay in the word of God. Ou konnen ke maryaj la, You know, the marriage, Bondye mande pou ke maryaj la sen. It should be holy. Non sèlman li mande pou l sen, Not only did he ask for the marriage to be holy, piga ke vrèman maryaj la genyen sa k rele enpidisite oubyen peche ki antre ladan. Immorality or sin that has come into it. Paske tout sa yo, yo pote degradasyon oubyen deranjman anndan fanmi. It brings degradation of it inside the family. E depi gen enfidelite, mes bien-aimés, And when infidelity comes, li beloved, enposib pou maryaj la, li pa pèdi fòs li. It's impossible for the marriage not Depi to lose its strength. enfidelite antre anndan vrèman enstitisyon an, Once infidelity enters this institution, li mete yon koupi it brings us kategorikman nan mitan a fanmi. Category of separation. Mwen ankouraje nou, fanmi m yo. I encourage you, my family. Efòse nou pou nou rete ansanm. Come on, fight to stay together. Paske gon pri k ap tann mwen menm avèk There's a ou. prize that's await me Se and pou you. nou rete, pou nou goumen ansanm. We must fight together. Pou nou mennen mari nou. Paske premye moun ke nou dwe evanjelize, premye moun ke nou dwe vrèman transfòme, se mari oubyen madanm nan. The first person we must transform is the wife or the husband. That's the first person we must Ou te mèt ap fè evangelize. evanjelizasyon dans tout, partout le monde la. Oh, you can evangelize throughout the Dabò, world. premye moun The pou first transfòme a, person to be efòse w transformed. pou transfòme mari a bay Bondye. Hey, transform the husband first, the Se wife evanjelis, first. An evangelist. Ou se vrèman yon òm misyonè. You're a man of a Efòse w missionary dabò mennen mari a bay Bondye. To bring your husband to God. Men byeneme, nan Jan chapit 4, In John chapter 4, beloved, lòske vrèman Jezi pral rankontre avèk la femme samaritaine, and he's going to encounter the Samaritan woman. Yo di vrèman, Jezi vrèman pran yon poz nan zòn nan. Jesus took a rest in that area. E tout lòt disip yo ale o mache pou y al fè biznis yo. And all the disciples left to go do their business. Ou konn pouki Jezi fè sa? You know why Jesus did this? Si yonn nan mesye yo te rete bò kote l, If one of these disciples had stayed, li t ap rate nonm nan. Paske mesye sa yo tèlman dèzòm tradisyonèl. They so traditional. Yo kwè nan sa ki te ekri nan lalwa. In what was written in the law. Pou afè vrèman òm oubyen Samariten pa ka vrèman gen rapò avèk Jwif. Samaritan have no reports with a Jew. Ki pwoblèm ki t ap genyen? Problem with that what happened? Jezi gen 12 disip avèk li. Jesus has 12 Pou tout nèg yo pati al nan mache pas. And they all went to the Ou ka market. M ta renmen w konprann I want you revelasyon to sa. understand this revelation. Se ke Jezi vrèman voye mesye yo pou yo youn pa anpeche travay li pral For fè a. none of them to hinder the work that he's going to do. E kan fanm nan parèt, And as soon as the woman appeared, Jezi vrèman adrese li. And Jesus, he addressed her. Li di fanm nan, ban m yon ti gout dlo. He says, "Give me a drink." Paske tout gason Because every man toujou vrèman chèche yon mwayen kèlkonk pou yo atenn, pou yo rive kote yo prale a. To go exactly to the Men direction Jezi that they vrèman go. pa t nan biznis sa, nou konnen But sa. Jesus wasn't in that business. We know that. Pou vrèman pastè Willy te rive sou madanm ni, For Pastor Willie to get to his wife, yon ti konpliman l te fè. He had to make a compliment. On ti pawòl, epi ki vrèman pral ouvè pòt. A word that will open the door. Èske vrèman m ka ede w leve sa? Oh, can I help you lift this up? Wi, ou kapab. Oh, yes, you can. E se konsa, apre ou fin leve ti pawòl la, And after fin you lift up this leve vrèman word, chay la, you lift up the burden. Petèt ou kapab di, eben, m disponib, wi, nenpòt lè. Ban m yon ti kòl. I'm available. Just give me a call anytime. Enben, se konsa, And that's how Jezi vrèman te itilize yon konvèsasyon pou l rive sou fanm. He used a conversation to get to the woman. E lòske l rive, manman fanm nan di, Mèt, mwen pa gen, e dabò, ki moun ke w ye? Èske w pa konnen Jwif ak Samariten pa gen dwa pou yo pale? We have no rapport. We have nothing to talk about. We have nothing that we can share. Jezi di, Jesus says, si w te konn ki moun k ap pale avèk ou, if you knew who was talking to you, ou t ap mande l dlo pou bwè. And you would ask him a drink. Konvèsasyon an kòmanse vrèman enteresan. Oh, the conversation started getting interesting. Bon, ou pa menm gen siyo, ou pa menm gen yon bagay, kòman ou ka fè pran dlo? Non, piki trè fon konsa. You have nothing to draw with. How you gonna? And the well is deep. Pandan konvèsasyon an, That conversation. Jezi pral mande fanm nan, And al chèche mari w. And he's going to say, go look for your husband. Paske lè l mande dlo a, When he asked for the water, Jezi di, kondisyon dlo a, condition of the se al chèche mari. Go look for your husband. Go get your husband. E nou konnen kòman vrèman Jezi te rive sou li. You know how Jesus came? E kòman fanm sa a, li menm li te vin devni yon evanjelis pli ta. And you know how she became an evangelist later on. Men byenneme, maten an, Beloved, this morning, maryaj la, se pou nou vrèman gade le kote, le respè ke nou dwe genyen pou enstitisyon an. The respect that we must have for this institution. La pureté ki vrèman genyen, vrèman, nan, du côté de maryaj. The purity that is in marriage. Maryaj la, vrèman, se yon enstitisyon ki sen. Marriage that is holy. Ke moun ki anndan yo osi vrèman dwe pratike la sentete. We must practice what is called holiness if you're inside a marriage. E pou nou mete separasyon a tout sa k ap fèt nan mond lan. Everything that's being done in the world. Si nou wè vrèman moun ap pratike pou y ap marye 17 fwa, 18 fwa, 20 fwa, mwen menm avèk ou antanke kwayan, nou pa ka fè l. As a believer, you see those people marrying 17 times, 18 times. We cannot do these things. Se sa fè m te di ke gen moun ki vrèman fè mistake nan vi yo. Some people make mistake in their life. Maten an, gen reparasyon an Kris. There is reparation in Christ. E pa an deyò de Jezikri, pa gen reparasyon. Outside of Jesus Christ, there is no repairing. Men an Kris, genyen reparasyon. But in Christ, you can be repaired. Kèlkeswa vrèman sa ke w te viktim nan sosyete a, No matter what you were victimized kèlkeswa sa k te rive w deja, no matter what happened to you already, maten an m vin di w nan Jezi gen reparasyon. In Jesus, there is reparation. Mo sa m ta renmen w antre lakay ou avè l. I want you to go home with that word, reparation. Se sèlman nan Jezi gen reparasyon. Only in Jesus is reparation. Pa gen reparasyon lòt kote. There's no reparation anywhere else. Gen mistake ke w fè. There's mistakes that you have made. Sosyete a kondane w avi. Oh, society has condemned you for life. Men nan Jezikri gen espwa. But in Jesus Christ, there is hope. In Jesus, there is hope. In Jesus. Se sa m ta renmen w sezi maten. I want you to seize this this morning. E nou di non sèlman maryaj la sen, Not only is the marriage holy, men li kont sa k rele it's against, imoralite. It's against what is called immorality. Paske depi vrèman, dabò menm dans la création, Even in creation, si Bondye vrèman te vle bay lòm plizyè fanm, if God wanted to give man more li t ap montre yo, li t ap di, li t ap menm deja kreye yon lòt Adan, yon lòt Èv, wi. He would have created another Yon lòt Evelyn. Or Evelyn. Sa ke Bondye vrèman bay egzanp. He gave the example. Se sa k fè m di, menm si vrèman ou fè erè nan lavi, even if you make error in life, gen reparasyon an Kris. There is reparation that awaits you. E men byenneme, pou maten an, pou jèn nou yo, For our young people, m ap mande vrèman fanmi yo dwe akonpaye timoun yo. Families accompany the young ones. Paske maryaj la vrèman pral djanm. Because the marriage is going to be good. Se lè nou fè le meilleur choix. It's when we make the best choice. Depi nou vrèman fè meyè, depi nou fè vrèman move chwa, Sometimes you can make a bad choice. Anpil bagay kapab aprann. A lot of things can happen. Men sa ki enpòtan, se chak moun k ap chwazi, everybody who's choosing, envite Senyè a pou ke l kapab sentè anndan maryaj la. Invite the Anpil maryaj ki vrèman k ap bay pwoblèm jodi a, se paske Kris pa t nan fondasyon an. Men maten an, malgre jan sa te konstwi, genyen reparasyon an Kris. Se sèlman fè l konnen e kwè li. Chèche asistans Senyè a Seek his assistance dan lapriyè, in prayer, dan le jeûne, in fasting, e dè chanjman kapab pwodui nan lavi nou. And change that will be done in life. Men byenneme, gen de moun anndan Bib la There's two people in the Bible, ki bay vrèman de egzanp pou jèn nou yo jodi a. That gives example for our young people. Malgre vrèman jan sosyete a ap vire, No matter how the society is malgre tout sa k ap fèt anndan sosyete a, what's happening in society, ke mwen menm avèk ou, nou dwe direksyone pitit nou yo. We must direct. Yo pa ka lonje men yo pou yo plonje, pou yo pran konsa. They cannot just, Yo pa ka vrèman chwazi jan yo vle. They cannot choose what they Paske si yo pa vle kriye, si yo pa vle vrèman ankò, e vrèman pran ankò rive nan faz divòs pli ta, In the phase of divorce, fòk yo suiv konsèy paran yo. They must follow the E fòk advice yo of their parents. tande pastè yo And they osi. must listen to the pastor. Pastè ak fanmi yo gon wòl yo jwe enpòtan nan lavi jèn yo jodi a. Pastors play an important role in the families. Gen kèk exit nou wè timoun nan pran davans. There's some exit that the child takes Ou konnen in exit advance. sa p ap bon pou ou. You know that exit not gonna Se be pou good. kanpe devan Bondye. You must stand before Se pou God. di, Senyè, Say, Lord, move plant sa p ap leve nan lakay mwen. Hey, that bad plant, Move semans sa p ap antre anndan kay mwen. That bad seed's not coming in my E se house. pou Senyè a vrèman degaje l avèk ou. And the Lord, he Paske ou se pitit li. Because you're his Ou se child. pitit fi l. You're his Ou se pitit gason. You're his Nou pa ta renmen mwen menm avèk ou n ap pase tout tan nou n ap kriye. We not spend all our time crying. Fin envesti nan lavi pitit ou. After you finish investing in your Pou yon nèg child, soti kote l soti, go where they pou gache lavi l. Paran yo, nou dwe kanpe pou nou defann la bonne cause. Good cause. Nan Jenèz chapit 24, In Genesis chapter 24, vèsè premye jiska vèsè 75, se yon bèl chapit, m ankouraje w li l. Verse 1 through 75. Men byenneme, lòske vrèman Abraram rive vrèman aje, Abraram rive, li vrèman aje. When he had became older, E yo di Abraram gade vrèman li wè kòman moun Kanaran yo ap viv. Abraham saw how the people in Canaan were living. Abraram di, m p ap kite pitit gason m nan pran yon fanm pami moun sa yo. Hey, I don't want my son to take one from among them. Si m kite e ankò pitit gason m nan pran yon fanm pami Kananeyen yo, If I let my son take one of the wives from the m ap Canaanites, pèdi legacy a. I'm going to lose the legacy. Se pou vrèman ou menm tou konprann sa. I want you to understand this. Si w vle vrèman konsève vrèman legacy a, sa ke w seme If you a, want to conserve the legacy, fòk w ap veye maten e swa. You got to watch day and E pa night. sèlman veye non, se pou nou achte yon linèt pou nou byen gade. You must get a glasses so you can look Paske clearly. gen kèk fwa avèk zye nou konsa nou p ap ka wè. But with our eyes like that, we cannot E lè m ap see. pale linèt, se pa yon linèt fizik non, paske yon linèt I'm espirityèl. talking about spiritual eyes. Se pou That's what I'm Bondye talking vrèman about. ba nou lòt I'm not zye. talking about glasses, regular glasses. I'm talking about spiritual glasses. Ebyen, Abraram Abraham, te bay lòd avèk sèvitè l la. He gave his order to his servant Pou l al chèche yon madanm pou pitit gason to l nan. seek a wife for his son. Men byenneme, anndan pasaj sa a, Beloved, inside this passage, mwen wè vrèman lòske Izaak vrèman rankontre ak Rebeka. And when Isaac encountered Rebekah, Yo di misye vrèman konsole. He was comforted. Paske manman l te fèk mouri. Because his mom had died. Abraram wè l pa t gen konsolasyon pou tèt li, li pa ka bay misye konsolasyon. Abraham didn't even have comfort for himself. He couldn't give him Li di vrèman, yon comfort. bon madanm ka konsole misye. Because a good wife can comfort him. E konsa Rebeka antre nan lavi And Izaak. when Rebecca went in Isaac's life, E l chanje kondisyon lavi Izaak. And she changed the condition of Isaac's life. Se sa fè m di w vrèman, menm lè vrèman lavi yon òm tris. Even if life is so sad, Men lòske vrèman Bondye, vrèman moun ke Bondye mete nan vi l la, oh, the person that God put in your life, kondisyon lavi moun nan pa ka ret menm jan. Your condition of your life cannot stay the same. Depi w rankontre a moun Bondye mete nan vi w la, When you encounter the person God put, kondisyon an dwe chanje. The condition should change. Kondisyon lavi nou chanje. The condition of our life should change. Fason nou abiye chanje. The way that we dress should change. Fason ke nou viv chanje. The way that we live should Paske change. lafanm pote vrèman yon lòt efò anndan lavi nou. Se ke abiman nou yo, konsepsyon nou yo, e menm vrèman fason ke nou fè cheve nou, li chanje tou. Even the way that we do our hair, the way that we dress, the way that we carry ourselves, a woman brings a different dimension inside the marriage. Paske Bondye mete yon bebe bò kote w. Oh, he brought a baby next to them. E bebe sa, And ki vrèman that pèmèt baby right there. ou reflechi yon lòt jan. Ooh, that honey make you reflect a different way. Konsepsyon an chanje. That conception has changed. Ou te konn mache vrèman, ou te konn mache klopi, kounye a fòk ou mache atè dwat. Paske deja gon moun ki Now you're walking straight because there's somebody in your life. Men byenneme, maten an, Beloved, this morning, Non sèlman Izaak konsole, Not only Isaac was comforted, men pli ta, but later, menm fanmi sa, nan Jenèz chapit 27, 28, in that same chapter 25, 26, 27, m ap li de vèsè sa yo pou ou. I'm going to read this verse. Nan chapit 27 la, In chapter 27, n ap wè vèsè 46 la. We're going to look at verse 46. Nan chapit 28 la, In chapter 28, n ap wè sèlman vèsè premye. And we're going to see verse E m si e sèten, You're certain nou p ap ka vrèman fini. We cannot finish Paske deja, because lè ap avanse sou. Time has advanced. Men sa ki enpòtan, But what's important, Bondye onore maryaj. God honors marriage. Bondye ankò kont sa k rele enpidisite. He's against immorality. E kont sa k rele le lit conjugal. Le lit conjugal, Undefiled bed. Se kote vrèman ou mete madanm nan, is where you put your wife. Pou kèlkeswa rezon an, For no matter what gason an pa reason, dwe mennen okenn lòt moun anndan kay sa. The husband should not bring E any de other menm pou woman fi a there. tou. And the same Li thing pa for the dwe vrèman woman. vyole okenn prensip. La se Woman should palè ke vrèman sèvitè a mete w. La se ankò palè ke vrèman madanm nan ankò dwe demere. Pa dwe gen bagay sal k ap fèt ladan. There shouldn't be any dirty thing going on in this place here. Se pa vrèman chèche vrèman pou gade oubyen gade vrèman bagay ki pou eksite, pou vrèman pou ale, pou al fè sa. Men se pou vrèman kontinye aprann de Bondye e pou fè la God, diferans. To make a difference. M ap li pou ou konsa. I'm going to read for you. Chapitre 27. Chapter 27, verse 46. Sa. Rebecca dit à Isaac, je suis dégoûtée de la vie à cause des filles de Heth. Si Jacob prend une femme comme celle-ci parmi les filles de Heth, parmi les filles du pays, à quoi me sert la vie? Isaac appela Jacob, le bénit et lui donna cet ordre. Tu ne prendras pas une femme parmi les filles de Canaan. Ebyen, li ba l konseye l pou l ale a Paddan-Aram, la ou kote vrèman paran madanm nan ye, e pou l kapab chwazi yon fanm. Pa sou li. Rebekah said to Isaac, I am weary of my life because of the daughters of Heth. If Jacob takes a wife of the daughters of Heth, such as these of the daughters of the land, what good will my life do to me? Isaac called Jacob, blessed him, and commanded him, You shall not take a wife of the daughters of Canaan. Byeneme. Arise, go to Paddan-aram, to the house of Bethuel, your mother's father. Take a wife from there, from the daughters of Laban, your mother's brother. Men byeneme, isi, Beloved, here, si w vrèman vle konsève legacy, if you want to conserve the legacy, ou pa ka vrèman dòmi. You cannot sleep. Jan mond lan prale la. How the world is going now. Ou pa gon fason pou akonpaye pitit ou maten e swa. A way that you must accompany your children day and night. M pa pral di ni pou ti fi sèlman. Not only for girls only. Kèlkeswa yon manman ki genyen ti gason, A mother that has a boy li bezwen vrèman also. pote atansyon nan direksyon l ap pran. You must take attention to the direction of where your son is going. Nou konnen sa k pase Samson. You see what happened with Samson? Se paske Samson pa t tande enstriksyon manman l ak papa l te ba l. It's because he didn't listen to the instruction of his mother and his father. E lefèt ke vrèman l pran move direksyon, And because he took the bad ki sa direction, k pase? Samson yon viktim. He became a victim. Ou kapab fò, men fòk ou gen moral. You could have been strong, but you need Ou morals. kapab fò, fòk ou gen disiplin. You could be strong, but you need discipline. A la minit ou se yon nonm fò, When you're a man that's strong, ou vrèman ka ale nenpòt kote, you can go anywhere. Ou ka fè nenpòt sa w vle. You can do whatever you want. Men se m di w, echèk ou la, la, kote w ap vrèman, kote w ap manje a, se la echèk ou ye tou. Hey, your failure is where you're eating. E m ankouraje chak fanmi. And I encourage every family. M ankouraje chak moun ki marye. I encourage everyone that's married. Efòse nou davantaj. Enforce you in Pou nou mennen mari nou a Kris. To bring your husband to Christ. Efòse nou davantaj. I enforce Pou nou kapab konsève fanmi an, e paske vrèman gen pri pou moun ki goumen, ki mennen fanmi yo bay Mèt la. Price that brings their family to the master. Bondye onore maryaj. God honors marriage. Ou menm k ap fè efò, You that are making an effort m ankouraje w efòse w davantaj. And force. Nou vle vrèman ke pou nou separe maryaj la de enpite yo, We want to separate the marriages from infidelity, de tout imoralite. All immorality. Men se pou lafidelite Fidelity kapab pwomne anndan maryaj la. Be promoted inside the E se pou marriage. nou vrèman bay, pou nou vrèman fè efò, pou nou bay le meyè de nou menm. We give the best of ourselves. Madanm, kontinye renmen mari w. Wives, continue to love your husbands. Mari, kontinye renmen madanm ou. Husbands, continue to love your wives. Paske gen yon pri k ap tann mwen menm avèk ou. Because there's a prize that awaits me and Si you. nou mennen pitit nou, If we bring our si nou children, vrèman mennen mari nou, if we bring our wives, si nou mennen vrèman sanblab nou an, to bring our resemblance avèk Kris, with Christ, gen rekonpans k ap tann mwen menm avèk. There is a reward that awaits us. Si Bondye onore maryaj la, If God honors marriage, mwen menm avèk ou apresye sa Bondye ba nou an. Then we must appreciate what God gives us. Viv avèk li. Live with them. E kontinye bay bon egzanp pou sosyete And a. continue to give good example to society. Sosyete a konte sou nou, moun ki marye yo. The society count on you, those who Sosyete a married. konte sou nou. Society count on us who are married. Paske tan ke vrèman fanmi yo fò, When the families are strong, sosyete a vrèman l ap djanm. The society is going to be Tan ke vrèman sosyete a se yon sosyete ki moral, When there's moral tout society, moun ap mache byen. Everybody will walk well. Men lè se imoralite k ap fè vrèman va e vyen toupatou, But when it's immorality that's going from place to place, lese m di w, I'ma tell nou you. tout nou ka kontamine. We all can be contaminated. Gen kèk maladi kontajyez deyò. There's a lot of contagious Dabò, sicknesses moun nan out there. touse sèlman ou ka pran maladi a. Oh, they cough and you can just take that sickness. Men si m konnen ki moun mwen ye, But if I know who I am, m ap fè la diferans. I'm going to make a difference. Men byeneme, Beloved. Soyez ferme. Stay firm. Rete, reziste. Resist. Bondye konte sou nou. God count on us. Que Dieu vous bénisse ce matin. May God bless you this morning. Pastè Willy ap tèmine.